Le temps n'est pas beau. Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Bonjou frères et sœurs, mes amis visiteurs, nou gentan konn kiyès li ye la, se Eli. Pou moman la m nan Kanada, e nou konnen m te fè anpil tan Kanada paske m t ap travay sou yon fim ki rele. Makoklen Papa Sitirè. Se yon fim ke mwen menm avèk Mercidieu Lebrun ap soti, Peter. Wi, so e sa k fè m fè anpil tan nan Kanada. But gen anpil moun ki wè m fè anpil tan nan Kanada, yo di se Donald Trump ki depòte m. Moun yo di se Donald Trump ki depòte m. E sa k fè m fè anpil tan nan Kanada. But jodi an la, nou sonje chante m te di ke lè yo depòte Ayisyen yo, men ki chante yo pral chante an. Le temps n'est pas beau, le temps n'est pas beau, Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. M pral chante chante sa, e m pral jwe pyano sa, m ap retire tout rad sou mwen, m ap ret a slip mwen. Bagay crazy nèt. So, sa w gen pou di baz? Anben, nou pral gade pou m wè, m konnen yo di ou fou, m pral wè si w fou vre. So, gade. Eli, you ready? Wi, m pare, tonton. Kote madan papa? Wè, nou ka wè m kounye an la, m poze a boxer m sou mwen. M pral jwe yon pyano, m pral jwe chante sa pou Donald Trump, m ap chante l. Le temps n'est pas beau, le temps n'est pas beau, Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Pa okipe l. Oh non non, Donald Trump, poukisa w fè sa? Nou fin vote pou ou Donald, ou fout ba nou manti chante. Le temps n'est pas beau, le temps n'est pas beau, Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Moun yo talè konsa Kanada pral voye m Ayiti. Kounya se sa pi bon avèk dlo mwen prale vann chante. Le temps n'est pas beau, le temps n'est pas beau. Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Donald Trump voye n ale, nou te vle rete. Anben, e sa k fè Donald Trump voye w vin bay moun bò isit la la wi. Paske m pa konnen, m pa konnen yon timoun tèt chaje pou ta di w pral pran lari a avèk slip sou w, moun ap gade w nan tout lari, bagay sa yo. Ah wè! Nou wè bagay. But anyways, de toute façon, fanatik Eli yo sou YouTube, Team Eli yo sou YouTube, m pral, m ap poste videyo chak semèn, ok? M ap poste videyo sou YouTube, chak semèn m ap poste yon videyo, ok? So, m ap kòmanse pran channel YouTube lan vrèman serye pou nou, paske gen anpil moun k ap di m fè sa. So, m ap fè l. So, make sure n al abone, pa ale san abone, subscribe to YouTube channel la. Ou konn sa m di w lan, m gen 2 paj, 2 YouTube channel, youn rele The Truth Hurts. The Truth Hurts lan, m ap plis poste bagay an anglè ladann, paske e pa sèl Ayisyen k ap swiv mwen, bagay. Men Eli Kreyòl lan se pou nou menm, Ayisyen yo menm. Ou konn sa m di w lan? So, se kreyòl m ap pale sou paj sa, ok? Like videyo an, comment, di sa w panse, sa w te panse de videyo an. E make sure ke ou abone. Le temps n'est pas beau, Donald Trump.